Bonjou, bonswa pou nou tout, depandaman a ki lè ke w ap gade videyo sa. E nan videyo sa, nou pral montre w kòman w kapab trase yon pantalon san pwoblèm, san difikilte. Alò, il sifi ke ou swiv, ou tande kòman nou pral bay eksplikasyon kòman pou w kapab trase yon pantalon. Alò, si toutfwa videyo a ta enterese w, ou kapab like videyo a. Lè w like videyo a, ou fè kè nou kontan e nou menm, nou pral travay plis pou nou kapab montre w kòman w trase pantalon, chemiz, kòsaj, e vès, e valiz, tou sa. E si toutfwa li enterese w tou, ou kapab abòne avèk chanèl la. Lè w abòne avèk chanèl la, nenpòt sa nou pibliye, se ou menm k ap jwenn li an premye. Ann ale! W ap bezwen konnen longè pantalon. E pou longè pantalon moun sa m pral trase a, longè pantalon moun sa se 96. Dezyèm bagay w ap bezwen konnen, w ap bezwen konnen longè jenou. Se longè jenou. Longè jenou an li menm, se pou jwenn li, se longè pantalon an ki te 96 ou pral divize l pa 2, k ap bay yon afè de 48. Lòt bagay ou pral bezwen pou konnen, se longè fouk pantalon. Longè fouk pantalon an, li egal a 22. Ok? Li egal a 22. Lòt bagay w ap bezwen konnen, longè basen pantalon an. Longè basen pantalon an. Basen an. Longè basen an li menm, pou jwenn longè basen an, se longè fouk la li menm w ap divize, w ap miltipliye l pa 0.3. Lè w miltipliye l pa 0.3, l ap bay 5. Sa vle di de basen an, sa vle di l ap bay yon distans de 5 pa rapò a fouk la, 5 santimèt. Lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen konnen kontou tay. Kontou tay. Lè w di kontou tay, se kontou, sa vle di senti moun nan. Pou senti sa li menm se 70. Lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen konnen kontou basen. Kontou basen an li menm, li egal a 82 santimèt. Lòt bagay w ap bezwen, se konnen se kontou jenou. Ok? Kontou jenou. Kontou jenou an, li egal a 38. Apre sa, w ap bezwen konnen kontou pye. Kontou pye pantalon. Kontou pye pantalon an ki se 32. Ok? Se mezi sa yo w ap gen bezwen epi pou kapab trase yon pantalon. Koulye a, ann al nan twal la. Lè w ap trase yon pantalon, pa egzanp, oubyen nenpòt rad w ap trase ak yon twal, twal la li menm li sipoze pliye an de. Lè twal la li menm li pliye an de, sa vle di pati dwat twal la, vle di kote ki pral parèt pa deyò pou pantalon an, l ap tonbe pa andedan. Pati sa kote ou wè m ekri a, se pati lanvè twal la. Se nan lanvè twal la w ap trase l, epi andedan se li k ap lan dwat pantalon. Ok, ann ale. Pou n avanse, premyèman, w ap trase yon trè oubyen yon liy orizontal nan pati siperyè twal la. W ap trase yon liy orizontal. Lè w fin trase liy orizontal sa, omwen w ap kite, apati de tèt twal la, w ap kite yon afè de 5 santimèt. W ap kite yon afè de 5 santimèt avan w trase liy orizontal. Dezyèmman, w pral trase yon liy vètikal. Liy vètikal sa a, e pou toujou fè fason pou kapab jwenn yon ang 90 degre apati de la. Se sa k fè, lè w ap trase yon pantalon, pa egzanp, fò w gen yon ekè pou w ka jwenn yon ang 90 degre ladan. Ann ale, n ap trase yon trè la, d'une façon verticale, e ki pral pèpandikilè avèk liy orizontal la. Ok, sa se premye travay ou sipoze fè. Sa. Ok, lè w fin trase de trè sa yo, yon trè orizontal, yon trè vètikal, kounye a w ap prale nan mezi yo. Nan mezi yo, nou te di w ap bezwen konnen longè pantalon. Pou gen longè pantalon, w ap vini apati de trè orizontal la, w ap pran riban metrik ou, w ap chèche longè pantalon an ki se yon afè de 96. Ok, nou make 96 la. 96. Ok, nou make, nou itilize 2 pwen kòm pwen referans pou 96 la ka parèt dwat. Nou trase. Apati de 96 la, nou ajoute yon afè de 5 santimèt. 5 santimèt sa, se pou woulèt pantalon an. Ok? Se pou woulèt pantalon an. Nou trase l. Nou trase 5 santimèt apati de woulèt pantalon. Dezyèm mezi n ap bezwen se longè jenou. Longè jenou an, nou te di l se longè pantalon an epi divize pa 2. Li bay 48. Nou make 48 pwen la. Nou make yon pwen 48 la. Jisteman pou l ka dwat. Lè w ap trase yon liy, fò gen 2 pwen pa egzanp pou liy nan li menm li ka parèt nòmal. Sa. Ok, nou fin gen, sa se longè jenou, epi tout sa se longè pantalon. Dezyèm bagay nou pral gen longè fouk. Longè fouk pantalon an nou te di w se 22. Ok. Alò pou jwenn longè fouk sa, se mezi w ap pran sou moun nan, apati de senti moun nan pou desann ou wè ki kote fouk moun nan ye pou wè ki longè fouk la ap ye. Longè fouk la ki se 22. Nou make 22. Ok, epi nou pran yon trè. Nou pran règ nou. Nou trase. Ok. Sa se longè fouk moun nan. Se la fouk pantalon an prale. Dezyèm e twazyèm mezi se longè basen. Longè basen an nou te di se 5 li ye. Nou te di longè basen an pou jwenn li, se longè fouk la epi miltipliye pa 0.23. Ok. Li bay 5. Se apati de fouk la ou pran yon distans de 5. Ok. Nou pran 5 la. Epi n ap make, n ap trase. Ok, kounye a nou fin trase tout longè yo nou t ap gen bezwen yo. Kounye a la, nou sipoze konnen ki lajè tay pantalon an ye. Nou sipoze konnen kontou basen. Nou sipoze konnen kontou jenou. Sa vle di nou te gen longè jenou yo, longè fouk, longè jenou. Nou konnen pantalon an ap gen yon lajè. Sa vle di se koulye a nou pral itilize kontou yo, ok. Lajè pantalon, nou pral itilize mezi pou nou kapab jwenn lajè pantalon. Ok, n ap prale. Pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk kontou basen an. Nou di kontou basen oubyen kontou hanch moun nan. A vle di kote dèyè moun nan yon ti jan gen plis dimansyon, pi gwo. Se apati de la nou pral kòmanse a mezi yo. Nou genyen kontou basen an ki se 82. Ou konnen pantalon li menm l ap gen 4 moso. Ok, l ap gen 4 moso. Sa vle di lè nou mete twal la an 2 a, premye pati sa n ap trase la, se 2 moso n ap trase nan pantalon an. Epi nou pral trase 2 moso k ap fè pati dèyè. 2 moso sa n ap trase la, se 2 moso devan yo. Aprè nou pral trase 2 moso dèyè yo. Men mezi sa yo nou genyen la ki se kontou tay, kontou basen, tout sa yo, 2 mezi sa yo menm, toule 2 mezi sa ap divize pa 4. Sèl lòt 2 mezi sa yo k ap divize pa 2 paske nan pye a nou ye. Sa vle di lè m te pran mezi senti moun nan ki se 70 la, sa vle di se 70 la se kontou toule 4 moso pantalon yo. Piske se 2 moso m ap trase la, ebyen kòm gen yon moso anba deja, se kounye a, se kòmsi mezi 90 la li menm, se 35 l ap vin ye, men nan 35 lan kòm m pral divize l pa 2 paske se 2 moso m deja gen la. Ok, kòm nou te di n ap kontinye pou nou kòmanse pou nou jwenn lajè yo, n ap kòmanse nan basen pantalon an. Basen pantalon an ki se 82, lè m divize 82 a li menm pa 4, li bay yon afè de, li bay yon afè de 41. Ok, li bay yon afè de 41. Non, non, lè m divize l pa 2, lè m divize l pa 2, l ap bay 41, men lè m divize l pa 4, l ap bay 20 edmi. Ok, n ap pran 20 edmi la. Nou pran 20, 20 edmi. Nou trase 20 edmi. Sa vle di, nou gen 20 edmi anlè, nou gen 20 edmi anba, k ap bay yon afè de 41. Ok? Men ou konnen, pantalon an se pa nan 20 edmi an la pral koud. Sa vle di fòk gen kouti. Fòk gen kouti pou ke lè fil la pase, epi pou gen kouti pa dèyè pou kapab kenbe pantalon an. N ap ajoute yon afè de, n ap ajoute 3 santimèt. Ok? Nou ajoute yon afè de 3 santimèt sou kontou hanch lan. N ap fè total la pou nou wè konbyen li vini an tou. Li vini yon afè de 24. Ok? Li vini yon afè de 24. Ok? Nou di premyèman, li ban nou 20 edmi, nou ajoute 3 santimèt sou li, l ap bay 24. Ebyen, 24 sa li menm, n ap divize l pa 2. Lè n divize 24 pa 2, l ap bay 12. Li bay 12. Ok? Li bay 12. Ebyen, ou konnen, 12 sa, sa k fè nou chèche jwenn mwatye sa, se pou nou ka jwenn ki kote skanp pantalon ap pase. Ok? Pou nou ka jwenn ki kote skanp pantalon ap pase. Ok? Pantalon, ou konnen, sipoze dwat. Tout mezi sa nou pral trase a, yo sipoze dwat. Ok? Li bay 24. Ebyen, apati de trè sa, n ap met 24, n ap mete, li bay, lè n divize 24 la pa 2, li bay 12. N ap pran 12 isi. Ok. N ap pran 12 la. N ap pran 12 isi. Kounye a n ap pran règ nou, n ap trase yon liy nan mitan pantalon an. Se la skanp lan pral pase. Èske nou la? Ok. Se apati de 12 la. Se la skanp pantalon an pral pase. Ok. La se skanp pantalon pral pase la. Ebyen kounye a la, fò n chèche konnen. Nou gen kontou basen an. Kounye a n ap chèche kontou jenou yo. Kontou jenou an, konbyen l te ye? Kontou jenou an ki se 38. Ou konnen 38 la li menm, se yon pye nou pran, nou pran santimèt la, nou fè kontou l, li ba l 38. Ou konnen pye pantalon an li menm se 2 moso l genyen. Anben, n ap divize 38 la pa 2. Lè n divize l pa 2, l ap bay yon afè de, l ap bay yon afè de 38 pa 2. Lè n divize 38 pa 2, l ap bay yon afè de 18. Ok? Non, l ap bay yon afè de 19. 38 pa 2, l ap bay 19. Ok, l ap bay 19. Ebyen, nan 19 sa, piske li menm nou divize sa an 2, n ap divize 19 la ankò pa 2. Ok? Lè n divize 19 pa 2, l ap bay yon afè de, l ap bay yon afè de 9 edmi. Ok? Sa vle di n ap pran 9 edmi isi. N ap pran 9 edmi isi. Ok? Lè n fè total la, l ap bay 18 edmi. Ok? Li bay 18 edmi. Li bay 18 edmi. Nou konnen fil la pral pase nan pwen sa yo, men fòk gen kouti. Ok? Fòk gen kouti deyò la. N ap ajoute 1 santimèt pa deyò la. N ap ajoute 1 santimèt pa dèyè la. Ok, sa vle di fil la pral pase nan mitan la. Pou pye pantalon an. Pye pantalon an ki se 32. Lè n divize 32 pa 2, l ap bay yon afè de, nou konnen 16. Pye pantalon an e 2 moso l genyen. L ap bay 16. Men, kòm trè sa li menm se skanp pantalon an, chak bò skanp yo menm ap gen 8. Ok, bò sa ap gen 8. Bò sa ap gen 8. Lè w fè total la pou l ka bay yon afè de 16. Ok, n ap ajoute 1 santimèt la, n ap ajoute 1 santimèt isi pou kouti. Ok. Kounye a n ap rale règ nou. N ap make, n ap trase. N ap trase isi. Trase de pwen sa rive nan pwen sa isi. Lè nou rive la, n ap fè yon ti ouvri e kouti a. A isi, di kwa lè pye pantalon ap woule, pou ke li ka jwenn espas andedan pou l pa twò sere. Pa egzanp, si ou pa ouvri kouti a anba, lè pye pantalon an ap rewoule, ou konnen pati sa pi laj, lè sa pye a pral twò piti pa andedan. Ok, nou fin trase sa. Kounye a sa n ap fè? Kounye a sa nou bezwen kounye a la? Ok, koulye a nou prale nan senti pantalon an. Nan senti a li menm, nou konnen senti pantalon an li menm se 70. 70 la, w ap plis li de 10 santimèt. 10 santimèt sa w mete a se pou kouti. Ok, w ap plis li de 10 santimèt. Epi, lè w fin jwenn total la k ap bay 80, w ap divize 80 an pa 4. Ok, 80 divize pa 4, l ap bay 20. Ebyen, w ap pran 10 isi. W ap pran 10 nan pati sa. W ap pran 10 nan pati sa. Ok. Ou pran 10 nan pati sa, ou pran 10 nan pati sa. Ann di l ankò. Nou gen senti pantalon oubyen tay pantalon an ki se 70. Ok, 70, w ap plis li de 10 santimèt. 10 santimèt sa w mete a, se pou kouti. Ok, lè w plis 70 e pa 10, l ap bay 80. Ok, 80 sa li menm, w ap vin divize l pa 4. Lè w divize 80 pa 2, pa egzanp, li bay 40. Lè w divize 40 lan pa 2 ankò, l ap bay 20. Sa vle di 80 divize pa 4, l ap bay 20. Kòm sa se skanp pantalon an, ebyen ou pran 10 nan pati sa, ou pran 10 nan lòt pati a. Ok? Ann ale. Kounye a n ap trase de pren sa ak pren sa, n ap trase. Ok. N ap trase. Ebyen kounye a n ap ajoute, nou ajoute 4 santimèt. Bon. Nou pran 3 edmi. Men, sa ka rive w mete 4, sa p ap pwoblèm. Nou pran 3 edmi isi. Kounye a nou fè yon ti koub nan pati sa la konsa, ok. Apre sa, n ap relye tout pwen sa yo. Nou gen isi, nou gen règ nou, n ap trase sa konsa. Ok. Nou lye pwen sa ansanm. Nou lye sa ansanm, ok. Apre sa, n ap itilize yon règ koub la. Pati sa la. Ok. La kounye a, nou fin trase tout mezi. Ok. Ebyen, n ap taye koulye a. Taye tout mezi nou koulye a. Sa bon. Ok. Dezyèm bagay nou pral fè kounye a, sa se bò devan pantalon. Ok. Sa se bò devan pantalon. Kounye a nou pral trase bò dèyè pantalon. N ap pran twal la, nou vire l konsa. Nou mete l sou lòt moso pantalon an. Sou lòt rès moso twal la. Ok, nou mete l. Èske w wè? Ok, nou mete l sou li. Ok, n ap pran règ nou, n ap itilize menm trè sa yo ki te nan devan pantalon an. Trase l la. Ok. N ap ajoute 4 santimèt apati de pye a. 4 santimèt la. N ap ajoute 4 santimèt la. Anben. Ok. La. Nou pran règ nou. Nou trase. Nou fè menm fòm pye a fèt la. Nou bay ti koub sa la. Ok. Nan fouk pantalon an. N ap ajoute 12 santimèt. 12 santimèt la ap sòti nan pren sa. Ok, pren sa la. Rive la. 12 santimèt. Bon. Nou menm nou chwazi pran l 11. Ok, nou chwazi pran l 11. Nou chwazi pran l 11 santimèt. Men si w pran l 12, sa pa pwoblèm. Nou pran 11 santimèt. Li bay egzakteman 11 santimèt. Ebyen, kounye a n ap pran règ lan koub nou. N ap trase. Trase. Ok. Trase avèk règ koub nou. Ok, nou trase ak règ koub nou. Apati de nan tèt twal la. Apati nan tèt bò devan, n ap ajoute yon afè de 3 santimèt edmi anlè la. Ok, apati de la. Ajoute de 3 santimèt apati de la. Epi n ap pran règ nou. N ap pase yon trè k ap soti nan pati sa a, pase konsa. Ok. Yon trè ki soti nan pren sa a, pase nan 3 nou te mete a. Apati nan bò sa la, nan bò sa, n ap ajoute yon afè de, n ap ajoute yon afè de 4 santimèt. Ok. N ap ajoute yon afè de 4 santimèt nan pati sa la. N ap ajoute yon afè de 4 santimèt. Kounye a la, nou pral fè fòm nan. Nou pral fè fòm nan. Pou nou fè fòm nan, n ap itilize yon lòt ti règ koub ki se yon pewokè. Ok. Ok. Apati de la, n ap desann li de 3, de 2 santimèt. Desann li de 2 santimèt. Apati de la. Poukisa n desann li de 2 santimèt? Se paske lè nou pral pran distans sa, pou nou ka jwenn yo egal. Si pa egzanp, nou pral pran distans lan, n ap kontwole l. N ap pran mezi a la, n ap pran santimèt la, n ap pran mezi a pou nou wè. Li bay 75. Lè n pran l la tou, fò l ban nou afè de 75. Ou wè? Kot sa 75 lan tonbe la. L ap fè nou desann. Nou te ajoute 5 santimèt nan pati sa la. Ebyen, sa pou n gen pou n fè koulye a. N N ap pran règ koup nou an. Ok, n ap pran apati de la. Ok, koulye a la, nou nan tèt pantalon an. Kòm nou te di nou ajoute 3 santimèt la, kounye a nou te pran règ nou, nou trase konsa. Nou te ajoute 4 santimèt nan bò sa, ok. Nou te ajoute 4 santimèt nan bò dèyè sa la. Nan bò, se pa dèyè non, nan bò lateral pantalon an, nou te ajoute 4 santimèt. Men se nan bò dèyè pantalon an. Kounye a apre sa, nou pran règ koud nou. Ok. Nou pran règ koud nou. Nou trase l. Nou pran règ koud nou, nou trase l. Li vin tonbe dirèkteman sou trè sa la. Ok. Kounye a sa nou pral gen pou n fè, nou fin taye kounye a, ebyen, nou fin trase kounye a, nou pral taye l. Ok, koulye a nou taye bò dèyè a. Ok, nou taye l la. Koulye a nou taye. Nou taye. La, kote nou te ajoute 4 santimèt la. Ok. Sa bon. Ok, piske nou fin taye l kounye a la, sa n ap fè, nou konnen pantalon an li menm, nou gen pòch yo, ok? Nou gen pòch, nou pral mete nan bò dèyè pantalon an. Nou konnen nou ka ajoute 4 3 santimèt, 3 santimèt nan pati sa la. Kounye a n ap pran règ nou, nou trase. La, ok. Liy sa, kote nou te ajoute 3 santimèt la, liy sa pou liy nan ka nòmal pou l ka yon liy orizontal. Kounye a n ap pran 7 santimèt lan. Nou pran 7 santimèt lan. Ok. Nou trase. Nou trase. Ebyen, kounye a, pou n trase pòch la, de pati eksteryè sa, n ap pran yon distans de 4 santimèt edmi. Ok. Pòch pantalon sa, n ap fè l nan, n ap fè pòch pantalon sa nan 12. Ok, n ap fè l nan 12. Nou chache mwatye 12 la ki se 6. Apre sa, nou pran règ nou, nou trase yon trè. Trè sa nou trase a, se pou nou ka, pou nou ka fè pens nan pantalon, ok? Nou ka fè pens nan pantalon. Ebyen, se tout sa nou te gen pou n di w pa rapò a lè w bezwen trase yon pantalon. E m panse si w enterese avèk videyo a, ou kapab like li. Gen de travay ou kapab fè pou nou, ou kapab like li. Lè w like videyo a, sa vle di ou fè nou santi ke ou te kontan wè jan nou te trase pantalon an. E lòt bagay w ap fè, w ap abòne, e lè w abòne tou, kèlkeswa lòt travay nou pral fè, tankou nou gen kostim pou nou taye, nou gen rad, e fi, bagay sa yo, jip, kòsaj, tout tip de rad, fè mask, pil lòt bagay nou gen pou nou moutre w nan videyo sa yo. Men, si w pa abòne, se ke lè nou fè yo, ou p ap ka wè. Men si w abòne, se ke nenpòt lè nou fè yo, epi y ap tou moute sou paj pa w, epi w ap wè yo san pwoblèm. Ok, se te yon plezi.